Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, ki pataje, ki kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Franzita. Jodi a mwen pote pou nou top pi bèl foto ke nan grenn je pa m mwen wè ke Kira André vrèman cute ladan yo. So foto sa yo se foto prefere m yo ye. Mwen pral kite w viv yo ansanm avèk mwen. Pa bliye abòne, voye moun vin abòne. M ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplike. Ok, foto sa nou wè Kira kanpe, men li sou kote li, l ap regle afè manken. Li vrèman sanble yon ti poupe. Mwen menm m toujou di li, e m toujou kite l nan kòmantè, mwen toujou wè li sanble avèk Angelina Jolie. Sa se avi pa m, m pa konn pou ou. Foto sa se mon coup de cœur, tout pral coup de cœur mwen. Mwa bizou, elle est belle. Fanm nan byen kanpe, li byen abiye, li gon jan l souri, tèt mwen pa pati, m konnen, ok, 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 tèt mwen la. So foto sa, se yon lòt foto ankò ke mwen twouve li trè bèl e li trè gwosi. So, m pa konn depi kilè foto sa fèt, men se yon foto ke mwen vrèman renmen jan l kanpe a. Li kanpe an stil nwa. Wouch, foto sa, Kira parèt tou limen, tou fe, tou flam, li bay yon challenge, cheve natirèl. Ok? Donk la se cheve li, li vin moutre vrè cheve li, li m wè l pi cute ankò san cheve. Elle a les yeux de revolver, elle a le regard qui tue. Ooh, men manman penba m tap pale a, foto sa mwen renmen foto a, non sèlman m renmen foto a, mwen renmen wòb ki sou Kira, jan ti dèyè l kanpe a, an 2031 an, piga n al di Kira fè dèyè l, nou wè dèyè l byen kounye a, depi an 2020 m ban nou wè dèyè l, pou an 2031 lè dèyè a pi byen chita pou n pa di e fè l fè l, m konnen nou, men ni, vwala. Li vrèman cute, li kanpe tankou yon ti inosan. Èske li inosan vre? Elle a les yeux de revolver. Vwala, sa se toujou menm rad lan k sou li, se toujou menm kote a, se toujou, m gen enpresyon menm jou an. Vwala, men fòm li, men kò li, men ti ranje kò li, li cute, li vrèman bèl, se yon trè trè bèl jèn manman. Li vrèman bèl, wouch, lè m di nou dam nan bèl lan. Oh Jezi humm konsa pou Bondye pran tanl li fè yon moun wi konsa pou pran pou letènèl pran tanl sanl li fè yon moun ala cute. Nan foto sa Kira kanpe an stil an stil an stil bon an palan de foto a gade yon mesye dèyè a ka piye kage vant li rete bon se poul yo tap fè foto a non ann gade Kira ann gade Kira ann gade Kira. Ann kontinye gade Kira, li kanpe an stil kòman hey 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 uhmm men mesye dèyè Kira banm pwoblèm franchman non chak lèm gade foto a m paka pa gade mesye a bon gade kanpel fòdi li menm lan pòch li kage sou do epa rete la Kira gade kanpe li kanpe an ti bagay li tou senp li kanpe an stil ti poupe lap jere poupel Kira kanpe an stil poupe. Kasi tout foto Kira yo toujou an stil poupe. So foto sa se toujou nan menm kad e moun ki pa li pa fè li avèk fo cheve sa li vrèman natirèl se prèske menm foto a e ideyoloji a se sa alors je suis Kira vwala. Men cheve m. Se cheve w Kiki. Se cheve w. Yes se cheve Kira. Paske li vrèman cute, li vrèman wow nice. So foto sa li menm se te pou anivèsè Kira li te fè foto sa. So li vrèman bèl. Foto sa mwen mete li la, mwen toujou gen foto sa. Depi lè mwen foto al poste l mwen tou pral telefòn mwen. Se yon foto mwen vrèman renmen paske li pa, m pa konnen, m pa konn sa pou m di ankò. An, se yon etwal, eh, elle brille, elle brille, elle brille. Vwala, kounye a m ap kite nou gade foto yo youn apre lòt. Epi na di mwen kisa nou panse, ki foto nou te pi renmen, kijan Kira cute, oubyen m pa konnen, n ap kite kòmantè nan kòmantè a pou nou di èske nou renmen Kira, èske Kira bèl vre, èske nou konprann. So m ap tann tout kòmantè yo, se jan de kòmantè sa yo m ap tann. Ann ale, m pral kite nou enjoy. Pa bliye pandan w ap gade Kira ki cute, ki bèl, tout foto youn apre lòt, pa bliye ou menm ki pako abòne avèk chanèl pa m nan, pa neglije abòne avèk chanèl la paske ou pap regrèt, ok. So gade videyo a, like li, pataje l avèk ou zanmi, epi lave zye w, lave zye w avèk Kira, lave, mezanmi, sa Kira genyen Jezi? Lave je w, men mesye dèyè Kira sa nan foto a, rete. Lave je nou, lave je nou. So, n ap rewè pou yon lòt videyo, à bientôt, que du love. Mwa!